efikasite de levanjil. Lapriyè souple, pa gen sistèm bann. Si, gade, gade kote m fèk fin fè, fin li vèsè a la, epi gade kote Bondye vin epanye m, mesye. Ayayay, mesye, gen bèl vèsè nan Bib la, wi, wè. Li di lèlmi yo konnen byen pwòp Bondye k ap pwoteje yo a pa ka parèt devan Bondye pèp Izrayèl la. Pou fè w wè vre, bon, kounye a vèsè sa a, m mèt, m mèt tout, m pa bezwen di pèp Izrayèl la, m mèt di nan Detewonòm 32 vèsè 39 la, m mèt di mechan an yo konnen byen pwòp Bondye k ap pwoteje yo a pa ka parèt devan Bondye ansyen ap sèvi a. Toujou de mizè mesye. Se m pa konprann jan bagay yo ye nan menm non mesye. Mwen kou m pa ka fè mesye anyen pa bèl nan menm non mesye. Oh! Mwen vye grenn pa pase nan baz la la gon bagay nan menm mesye men espwa bon zam pa genyen pita non men. Se yon jou mizè l ye menm wi men. Oh! Oh papa mèsi senyè pou fòs ou ban mwen senyè pou kouraj ou ban mwen ou fèm wè 2024 la senyè mèsi senyè 2023 a senyè ou pa fèm m fè aksidan ou pa fè m frape senyè ou pa fè yo tirem senyè oh papa mwen diw mèsi mèsi senyè alelouya mèsi gran jezi mèsi pou kouraj ou ban mwen senyè mèsi mal travay chak jou senyè pou moto pa frapem senyè m pa fè aksidan moto map moute machin chak jou. Map moute moto chak jou mèsi senyè ou banm kouraj senyè ènmi an pa jwenn sou mwen senyè mwen diw mèsi papa pou kouraj ou ban mwen senyè mèsi senyè mèsi pou louwanj ou mèsi pou gras ou o non de jezi mèsi senyè mèsi pou fòs ou ban mwen senyè mèsi papa dyab la leve dèyèm senyè dan le non de jezi yo paka fèm anyen paske senyè se sèl ou menm. Oh, bonswa sè pam. Bonswa, kòman ou ye? Anfòm? Wi, mwen byen, ou menm? Mwen anfòm, wi, a Jezi. Se byen sa. Oh, e kòman ou kanpe ou fache konsa? E m tande kounye a e levanjil ou nan levanjil ou ye? Depi m piti, m grandi nan levanjil, mwen leve ladan l, mwen. E poukisa w vin salye m nan? Ou wè m sou wout mwen pa konn kote m prale. Oh, mwen pa ka salye w tou? Oh, sè pam, m pa ka salye w tou? Di m non. Ban m di w, yon konsèy mwen te anvi pote w wi. M ta renmen pou w ta fè menm chemen ansanm avè m. Ki chemen avè w? Pou m ap vin abiye tankou mare tèt tout jounen, bout wòb. Non, sa pa vle di anyen cheri, sa pa vle di anyen. W ap alèz, w ap pi bèl nan levanjil la. Sa k pou di w m ap pi bèl? Epi mwen menm m ap gade w la m pa wè w pi bèl. Oh! Mwen menm m santi m alèz nan levanjil la, m santi m konfòtab nan levanjil la, m santi m byen. Wè si w antre w ap pi bèl, w ap, tout bon sa ap regle tout sa w gen pou regle pou ou. Gad kouman malfra a vini pou l vin la pou l te kidnape m la a. Men Senyè a pap kite m pase wont non. M ta fè la a m ale wi, men non. E la a malfra a kouri fè m pa ka konnen kiyès, ki bann ki avè li. M pap fè la non. Poutèt Jezi di l pa fè mirak kote yon mirak fèt deja. Sa se yon mirak ki fèt la, ki demontre m la kote mechan an t ap kidnape m la, m ap tounen. Menm si wout sa a pi long pou m rive lakay la wi, men m ap fè ladan l, e chimen long pa touye mèt li. Senyè a montre m kòman pou m fè. Menm ki Bondye, pa gon lòt ankò. Alelouya! Mèsi Senyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou lanmou ou Senyè. Ou fè m wè 2024 la Senyè. Senyè, m konnen e n ap wè plis toujou avèk gras ou, avèk kouraj ou Senyè. Mèsi Senyè pou tout ti dya. M gen sa nan menm mesye m pa ka fè kòb, tout sa m fè pou m fè kòb m pa kapab mesye oh. Prezidan sa e nan dèyè m li la. Yo, sa k ap fèt la menm? Ok. A ou konnen nèg poze a. Yo! Yo menn, alè a menn m sot fè yon deal la papa. Yo! An pasan menn, kijan w antre nan baz la menn, w ap kouri konsa papa? M pa te kouri konsa. Yo menn tèlman gou ki la baz, paske menn, yon deal m al fè pou kont mwen menn, ak yon patnè menn, yon patnè levanjil papa. Oh, misye aplike le sang de Jésus nan mouda papa. Ah, ou di la menm bay nèg levanjil sa, li se malfektè yo, kòman w jwe wi? Mèsi Sentespri pou grenn vèsè sa ou ban mwen nan Detewonòm 32 vèsè 31 a 39 la ki di, Mechan an konnen byen pwòp Bondye k ap pwoteje li a pa ka parèt devan Bondye ansyen ap sèvi a. Bondye ansyen ap sèvi a. Mèsi Sentespri. Mèsi pou grenn vèsè sa. Li va nou vre lè nou fè lafwa. Tèt chaje menn. Yo depi maten menn m pa fè bwas nan lari a menm non apa. Mwen pa gen kontwòl anyen menm son bòz m pa gen vita non menn. M pa konn kote m pral fimen vita non frè. Ah monchè yo menm m gon panse menn. Ou pa konn ti dam ki rete anba menm. Oh, on ti dam ki toujou ap fè stil sou moun menn. Yo. Yo. Fò nou rive sou manzè, men. Fò nou kidnape manzè, men. Sa w wè? Manzè a enpòtan vre. E sa k pase, sa n ap fè mesye? Nou pral fè dil la? Sa w ap fè, men? Mwen menm tou prè. On sèl bagay. E ou fò w konn kòman pou nou pran manzè, men. Ah, manzè trè fasil, men. On ti tèt fanm, men. De nou pran son chache nan tèt manzè, gade rapid, men. Rapid n ap pran l. Rèd. Sa w ap fè, men? Nou Ann lage, ann lage nan wout la, men. Nou pa gen pwoblèm, papa. Gason ou wè, ou ka konpare m avè m, men gade m non, gade. Non, sa pa vle di anyen, cheri. Non, sa pa vle di anyen. Mwen m santi m alèz. Non, cheri, m pap ka vin menm jan avè w, mon amour. M santi m alèz ladan. M pap ka met wòb sa yo k ap bay sou jenou ap mare tèt mwen, m pap ka konsa, mon amour. M santi m alèz. Si m pa t santi m alèz, m pa t ap konsa. Ebyen, ou santi w alèz, ret nan levanjil ou, mwen m ap ret kote m ye a, pa ban m konsèy. Ok, m konnen yon pwochèn fwa w ap vin mande m eskiz pou jan w te pale ansanm avè m nan. E m konnen tout sa yo m ap di w la w ap tande tout. W ap konnen se yon bon konsèy mwen t ap ba w. Mwen ta swete lè w Li kraze montay. Bonswa frè m. Bonswa ma sè, kòman w ye? Bondye beni w wi. Ou menm tou. Ok. Non pa m se sè Bianca. Bon mwen menm mwen se ansyen. Wi m ap fè wout lan la m gen yon sè ki malad anba m pral priye avèk li. M tou pote w nan wout lan m te vou kòm mwen avèk Bib. M ta envite w fè wout lan ansanm avè m. Ah bon, se nan yon randevou m ye la tou wi, se nan yon rankont mwen ye la. M sòti sou wout la la e fò m di w m trè choke la tou. E pandan m sou wout la, ou konnen mesye k ap kidnape moun yo. Fini nan zòn nan, wè kote w ye la? Li nan baz 10 pitye la, gade wè. Si w reste la, l ap eklate tèt ou la rèd rèd. L ap eklate tèt mwen, sa m fè menm l ap eklate tèt mwen? Ou pral konnen. An pasan nou gon misyon trè serye pou ou. Nou bezwen entegre w nan baz la, m pa konn sa w ap fè. Sa k gen? Frè Ji, sa w pral fè? Epi tou, gade, m pa t anpil pale, paske nou menm nou pa pale anpil nou menm. E sa k pale avè w? Depi w reste, n ap eklate tèt ou. Nou ka elimine tout gwo moun. Pase nou pa bezwen konnen. M pa leve nan bagay sa yo. Nou pa leve nan bagay sa yo, epi yon jou w ap konnen li, nou pa t leve ladan l tou non. La pa gen de chans. Gade m byen pou wè si m ka asèpte Jezi nan moman sa. Sa ok, abiman an pa vle di anyen cheri. Jis abiye w, abiman sa pa gen kote l ap mennen w. Jis abiye w, konfwonte w al legliz. Anpi w ap wè kòman tout lavi w ap chanje, w ap wè kòman w bèl nan Jezi. Dayè yon bèl timoun ou ye, w ap pi bèl. Ou pa wè sa? Non, m pa wè sa non. Anben, swiv pou w wè, al fon ti al legliz, epi w ap wè Bondye ap chanje lavi w. Jan l chanje w la konsa pou l chanje l? W ap wè ou vin yon bèl tifi, w ap pi bèl ke jan w ap pi anfòm yan. Al legliz, tout ap bon pou ou cheri. E si w vle, paske l ap bon pou ou. M pap ba w bigò pou w al legliz men m konnen tout sa yo m ap di w la ou gen pou w wè yo kantmenm. Ou gen pou di a te gen yon sè ki t ap pase ki te pote w yon konsèy pou t al legliz kantmenm. Dakò? M kontre avèk youn la, li sot fè atak kidnapè sou mwen. Li te vle kidnape mwen, bagay sa, l rale zam sou mwen. Men ou konnen Senyè a, Senyè a pap fè, Senyè a pap fè mank. Senyè a sove mwen, l delivre mwen. Wi, wi, non, sa a se klè. Menm jan pawòl Bondye di nan Jòb 5 vèsè 26, menm jan lè mayi a mi, se menm jan an tou, lè yo kase li, e menm jan an lè m a fin vye granmoun, se lè sa a m a mouri. Epi li di tou, men yon sèl bagay, pitit mwen, kòm ou di mwen ou pral priye avèk yon moun malad, pa janm bliye sa. Fè menm chemen ansanm avè m, l ap bon pou ou. Dakò? Pou m al mache konsa? Non, e pa konsa. E si w vle, wi. E si w vle, men sa vle di ti bout pantalon sa yo a, e pa yo menm ki reyalite a. Lè w ap mache nan lari a la, e pa sa ki fè w bèl. E jan w ap mache nan lari a konsa sa ki bèl? M pa di m bèl, men m santi m alèz nan Jezi jan m ye la. E mwen, mwen m santi m alèz kote m ye. An, sa byen, pa gen pwoblèm, mèsi. Men yon lòt fwa n ap rankontre, w ap di m, w ap remèsye m paske m te pote w yon bon konsèy. Dakò? Yon lòt fwa, mi amor. Dyab ki te dèyè nou, Senyè, tout dyab ki te dèyè nou, tout gwo dyab ki te dèyè nou, tout zonbi ki te dèyè nou, Senyè, ou pa fè yo jwenn sou nou, Senyè, avèk gras pwisans ou, Senyè, ou lage yo atè, Senyè, dans le nom de Jésus, se ou menm ki Bondye, se ou menm ki gen kouray, se ou ki gen pouvwa, Senyè. Ou wè moun nan lè wap priye pou li, sil pa gen lafwa, Bon, Bib la di nan Sòm 11 vèsè 3, li di gade, pa gen pèsòn pa ka fè anyen ki bon lè tout bagay vire tèt anba. Sa di si moun nan pa gen lafwa, ou pap priyè pap ka si fè anyen pou li. Se sèlman kwè pou l kwè epi pou Bondye kapab delivre l. Bon, monchè m swete sa pou nou ta rankontre. Epi ki kote ou rete bò isi a? Non m pap kapab pou jodi a men yon nenpòt moman m ap ka akonpaye w. Ki kote ou rete bò isi a? Mwen ale a la m rete bò Kwatèl la. Bon ou gentan tande l deja w konnen kisa l ye pa gen de chwa non. On sèl bagay la genyen, depi w ap fè l tou di l. Nan nou pran nou vin la, m pa konn poukisa. Baz, manzè pa vle fè l non, man. Nou gon plan pou ou. Nou bezwen entegre w nan team nan. Yo, twòp tchanpan, man. Twòp tchanpan. Pou vin ede nou, pase nou gen bagay misyon nou bezwen jere, pase on bèl grenn moun tankou w avè nou la, l ap bon wi. M pa jwenn fanmi m nan bagay sa. Ou pa jwenn fanmi w? Mwen pa konnen tout bagay sa non. Sa w sa di la la? Sispann fè bri nan tèt mwen. Li ka mennen anpil bagay pou ou wi. Sa k pase? W ap fè l oubyen w p ap fè l? M pa konnen, m poko konnen. M poko konnen, nou pale twò dou a manzè papa. Twò dou nou pale, ey, sa k pase? De chans, wè, wè kote w ye a la? Non, menm se lè m rete avèk ou ti distans, epi devan la m rete. Men ou konnen nenpòt moman w ta bezwen m, frè ansyen toujou disponib. Dakò, n a kontre ankò. Ok, ok, babay sè. Dakò, gras Bondye avè w. A ou menm tou sè. Nou pa konn nan jwèt. Aple. Wè, poze w, poze w. Nou pa konn nan jwèt. Wè, ou bezwen manman w, ou bezwen papa w, ou bezwen frè w, ou bezwen. Ata zo, zo granmè m ka detere anba tè m tire. Sa vle di. Twòp pale anpil, twòp pale anpil. E mwen m pa bezwen, mwen m gen kontwòl tout moun nan zòn nan mwen. On piwèt mwen ye nan, m ye nan zòn nan tande. Sa k pase? Ou pa sou sa non? M pa gen pwoblèm, m ap fè m efò m reflechi avan. Reflechi? Non, non, poze w, sa pa menm de reflechi. Yo, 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 se yo k ap fè tout bagay sa yo. Poze w menm, poze w, poze w. Pa tire yon zè, pa tire yon zè. Je m nan gran, li tèlman gran 2023 m pa mou. Oh papa m la toujou. Oh, Bondye m nan gran. Oh, Bondye m nan gran. Si tire yon zè men, nou pap gen, nou pap ka jwenn misyon nou bezwen an men. Sa k pase? Wè, m pap ba w plis ke 2 minit a reflechi. M pral fè sòti deyò a tou. Paske tout jounen m gon gwo wòb sou mwen, m pa ka fè zong mwen tout tan tèt mare. Ah jan sè a ap di konsa l santi alèz la, m pral fè yon sòti deyò a tou wi. Oh oh, m pa ka konsa. Levanjil la tout tan w gon gwo bout wòb, tout tan tèt ou mare, ou pa ka bèl. Lòt semèn nan m pral met ti bout rad sou mwen pou m sòti lari a tou pou m wè kisa m pral fè. Oh, Bondye m nan gran, li tèlman gran, li fè sa pou mwen. Ayayay, mesye, si m te wè sèvant lan, e, avan yè, m ta, nou ta priye ansanm, m pa wè sèvant lan, e la l konn vin priye, m pa wè l jodi a. M pa konnen sa k pase l. Ap ret tann pou mwen. Kenenpòt kontra m jwenn, m ap pran l pou le moman an la, paske m p ap ret andan legliz la, m pral fè yon sòti pou m wè sa k gen deyò a tou. Oh, depi lè m ap grandi, m andan yon legliz, andan yon legliz, m pa janm konn sa k gen deyò a. Fò m konn sa k gen deyò a, fò m pran, fò m pral fè yon eksperyans pou m wè kisa k gen deyò a, kisa k enterese medam yo konsa, ki fè yo pa vle vin jwenn Kris, ki fè yo pa vle vin anba Jezi. Mwen pral fè yon sòti pou m wè kòman deyò a ye. M ap fè yon sòti pou m wè mwen menm. Mèsi papa. Fò m vin priye jodi a wi. Pou mwen fè levanjil la Senyè. Mèsi wi papa. Oh! Kòman w ye la sèvitè? Bondye beni w, kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye. Bon, m anfòm wi avèk Jezi. Ou te vin priye la? Wi, m te vin fè yon priyè la. Ok, m kontan sa wi. Apa m pa janm wè w menm. Ah, m la wi, m anfòm. Sa k pase w? Nou la. Ayayay. Men, ou p ap chita? An chita. Ok. Men n pral kòmanse chante pou nou priye. Wi, kòmanse non. M ap kòmanse, m ap vin jwenn ou. Oh, Bondye m nan gran. Oh, Bondye m nan gran. Oh, Bondye m nan gran. Li tèlman gran, li fè sa pou mwen. Oh. Lè w ap fè aksyon, ou pa pale. M pa gen pwoblèm, m ap fè l. M pa gen pwoblèm, m ap fè l, men fò m panse avan. 2 minit a reflechi, epi pa gen anpil pale non, yo. Monchè, wè, wè m ap ba w twòp tan, wi. Ou konn sa m ta fè avè w, wi? Mwen, mwen t ale. Demen si Dye vle n ap tann ou nan baz. Fon jan w vini, dew a vini. Ou gentan konn kijan bagay yo ye. Kouri san gad dèyè. Ou konn gade toujou. Bondye m nan gran, oh, Bondye m nan gran, oh, Bondye m nan gran, li tèlman gran, li fè sa pou mwen. Mèsi Senyè pou fòs ou ban mwen, pou kouraj ou ban mwen Senyè. Mèsi Senyè pou lavi ou ban mwen 2024 la Senyè. 2023 a Senyè ou pa kite m mouri, ou pa kite m fè aksidan moto. M ap monte machin chak jou Senyè. Vòlè lan lari Senyè ou pa kite yo touye m, ou pa kite yo pran lajan sou mwen Senyè. Mwen di w mèsi anpil papa. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi, papa. Mèsi, Senyè. Ou mèt ale. Mèsi, Senyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou sèvant lan ki te bò kote m nan, ki al pran yon bagay, Senyè. Oh. Oh, mezanmi. Mezanmi, Jezi. Bon, pil raje yo vin mete m bon kote m pral pase la. M ap kanpe nan zòn nan non. M a mache pi devan. Petèt m va jwenn kote m soti. M kontinye pi devan. W ap akonpanye l, Senyè, nan wout li prale a, Senyè. W a ba l fòs, dans le nom de Jésus. Se ou menm sèl ki Bondye. Senyè, mèsi papa pou gras ou. Mèsi pou pitit mwen. Mèsi pou fanmi mwen, Senyè. Mèsi pou sè m yo, Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen, papa. Mèsi, Senyè. Kèlkeswa nasyon, kèlkeswa nasyon, fò syèl la louvri pou resevwa sa k ap chèche. Sa li te panse, lè yo vin priye avè l la? E se legliz m te ye vre? M konn sa m bezwen. E pa mwayen sa m pase pou m fè sa m ap fè a. Ok, gen foto la, gade m ap fè l fou. Epi, yo vin sou moun konsa. Senyè pou fòs ou ban mwen. Mèsi papa, mèsi. Louwanj pou ou, tout glwa pou ou Senyè. Se ou menm ki mèt. Mèsi Senyè. Oh, apa m pa wè sè a tounen, kote l? Èske li pa tounen l tou al lakay li? Ay, mèsi wi papa, mèsi Senyè. Pa gen nèg ak zam k ap bloke w nan wout pou w pa rantre. Pa gen kò brigad. Pa gen kò brigad ki ka bare m. Non, non, non. Lè m telefone li p ap pouse. Zòrèy li. Zòrèy li pa di pou l pa tande. L pa twò kout. Oh, oh. Ah, ah, men misye se pou mwen li vini menm. Tout kote m fè li la tou. Ey, ey! Bese, bese, bese. Sa gade yon nèg bese. Gade, gade sa, men kounye a nan raje m kontre avè l mesye. Nan raje m kontre avè l, gade, gade. Avanse, avanse, avanse. Kèt mesye. Wè derespektan sa fèt lakay mwen an, sa pa ka ret konsa menm menm menm. Misye vin lakay mwen, pran zonbi m konsa. Kòman se la? Èske w sonje menm vye Gade, gade. Menm vye nonm ki t ap pale m de Jezi la? Kiyès sa? An, a moun, a moun, a moun, a moun, a moun te kontre m te di ki t ap ban m levanjil la? Wi, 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 vye moun a fè sa. Ey, gade. Mwen kanpe la. M pral voye yon fo aksyon. Gade. Se, gade, met gason nan gason. Sa se pa bagay plezi non. M gason, m toujou gason. M gason m ye. Ok ti gason. Gade. Kote, m sonje granmoun yo te fè w kado pwoteksyon. Ah, bon, m te di w m ta pral dèyè l pou ou, men ni. Gade, ok, m. Kòman w fè soumoun konsa? Ok, m konn sa m pral fè. M pral voye vi. M pa pran nan men w ankò, m pral voye fo aksyon avè l. Wi. Gade. An, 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 m pral, pou m disparèt avè l ankò? Non, ou p ap disparèt. Se li menm k ap disparèt. Gade, men kòman w fè. Ah, wi. Ah, m pral wè si w gen pouvwa vre. M pral montre w kòman pou fè ti gason. Wi. Gade. W ap parèt dèyè do l. Epi w ap sèlman fè mouchwa sa. Epi w ap fè sa. L ap tonbe de pye. Bon, m fè yon ti repetisyon m wè. L ap tonbe de pye. Gade, gade, gade. N ap bon sou li, gade, gade m pa disparèt ankò. Non, non. Se li menm k ap disparèt kounya. Ok. Gade. Ti gason. Wi. Ale akonpli misyon an. Wi, papa. A kondisyon, w ap fè gou bouch mwen. Ale, ti gason. Ou pa gen pwoblèm sa, monchè. Ebyen, ok. Depi se mwen menm ki voye w. Ok. Ale, prese, prese, prese. Ki rele Ivy a? Ivy? Wi, manman. Vin pale w. Prese non. Limen sa. lakay mwen. Wi, se ou menm. Ki kote m ye la? Wi, m t ap pale w, m t ap pale w de Jezi. Ou pa sonje te gen yon misyonè ki te jwenn ou sou wout, ki t ap pale w de Jezi, ou pa t vle aksepte? Ou pral pran valiz ou anndan, w ap ranje tout ti rad ou anndan nèt, tout sa w konnen w ap bezwen. Ok. Ale prese, prese, prese. Konsa pou fè sa. Wi. Ebyen m ale. W ap chita bò lari avè yo, w ap mete kòmsi se yon moun ki pa gen fanmi. Epi li fè ti figi w kòmsi moun ki pa konn konn manje menm. Epi l ap gen lapenn pou w, konnen sa ou toujou gen lapenn pou moun. L ap gen lapenn pou ou, l ap pran w mete lakay li. Tout sa k ap pase anndan vin di m sa. Epi mwen menm, konn sa m ap fè. M ap ba w ti bagay pou met nan manje pou li, tout sa manje w konnen pi renmen. M konnen w toujou grangou frè levanjil sa yo a. Tout sa k ap pase, vin di m sa, epi mwen tout bagay ap nan men m. Ou konn sa m di w la? Wi, m Prese non. Se vin lakay mwen vin fè derespektan. Epi, m ap fè yo konn kiyès ki voye m nan. Desann ajenou! Desann ajenou! Desann ajenou! Desann ajenou! Alelouya! Desann ajenou! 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 De mesye sanzave yo, yo di yo levanjil kounye a la. Gade kote m manke mouri mesye. Kounye a la m pa konnen si lòt ti bway la pa, si pa touye sa non. E m fout sove. Bon se fè granmoun yo te la. Ti malfektè sa, li konnen li te ka bon sou mwen.